Cleowen, di, pale moun yo, ki vrè non Cleowen? Monchè, vrè non Cleowen, se Clifford. Ok. Clifford se first name mwen. M gen Wendy. Oh. M gen 2 prenon, ok? Clifford Wendy, sinyati m se ODG. So Cleowen nan se Clifford ODG Wendy. Klè. Oh, bèl, bèl bagay wi. Bèl bagay. Bèl bagay. Lè m gran m ta renmen fè konsa wi, paske mwen menm, m lage m nan Badex la nèt, ou konprann, m gaye. Badex lan, Badex lan la, Badex lan bagay kòmsi, e ou k vin avè l tou wi. Non, orijinal. Ok, Cleowen, bon, ou konnen se ou ki alonè kounye a la, nou pa pale de Badex, Badex se yon nèg ki, bagay, nou pa nan Badex kounye a, nan Cleowen nou ye, monchè. Cleowen, kòman ou kòmanse nan mizik, Cleowen? Bon, mizik, man, se yon bagay m kòmanse, pli presizeman, m te gen enfliyans kòmsi nan katye kote m rete, man, m te gen frè de batèm mwen, misye rele B.O.B, misye ki te manager G-Bobby yon epòk. Sa vle di, nan zòn nan, kay misye, man, se te, misye te toujou gen tout nouvote kòmsi rap yo, like, depi yon album soti, l gen tout bagay. Ok. B.O.B, oh, m wè w shout out B.O.B anpil nan mizik ou yo. Yeah, sa vle di misye frè m, e misye ki manager m tou. So, misye te manager Bon Flow yon epòk. So, bref, se enfliyans kòmsi kay misye, misye te toujou gen tout bagay yo, kòmsi tout dènye single, mizik, album rap, tout bagay sa yo, misye te toujou gen yo, you know. So, afòs kòmsi tout tizè rap te konn ap frekante kay misye, so m te toujou konn la, ou konprann sa m di w, se konsa kòmsi m vin, Ou vin kòmanse. M vin enspire, m vin fè bagay yo, man. Èske ou te gen gwoup ou te patisipe ladan Ayiti, lè ou te fenk kòmanse, oubyen ou te toujou an solo? Yeah, avan m te nan yon gwoup avèk, m te nan yon gwoup avèk yon patnè ki te nan katye m ki te rele Jejou Jam. Apre sa m te nan yon gwoup. Jejou Jam? Yeah, misye, nou te gen yon gwoup ki rele O2. O2. E premye gwoup m te gen, m te ladan l, and then m te nan yon gwoup ki rele Ghetto Bò Lanmè, man. Ghetto Bò Lanmè. Ansyen gwoup. M kwè m ka raple m de bagay sa. Kòmsi nèg ansyen bagay. Ghetto Bò Lanmè, yeah, yeah. Yeah, yeah. So, gen kèk nèg ki konn gwoup sa. So, apre sa, m te vin nan yon gwoup, mwen menm avèk 4-7, man. Nou te fè yon duo. 4-7, 4-7 D-Shit? 4-7 D-Shit. And then apre sa, m vin kanpe an solo. Men se depi ki lè? Solo a date de ki lè? Depi ki lè ou deside kanpe an solo? Karyè solo m nan kòmanse depi an 2010. 2000? 2010. 2010, ok. Paske ou te gentan kòmanse gon travay w ap fè Ayiti, e pa vre? Of course. E ki sa, èske ou te gen, ki mizik ou te lage depi Ayiti? Èske ou gen yon, nan karyè solo, èske ou gen yon premye single ou te lage, kòman l te rele, e ki sa? Monchè, nan karyè solo, m te gen yon single ki te rele Se Clio N pou koute. Se Clio N pou koute! Yeah, timoun pa travèse lari. Yeah, so sa te ansyen bagay, kòmsi. Non, sa te rèd wi, papa, sa te rèd wi. Yeah, lè m te fèk ap debite, ou konprann? But avan sa, m te lage yon mizik ki rele M ka fè w lèd, remix. M te gen Gino, m te gen Celissa sou remix sa. M te gen 4-7 sou remix sa, m te gen Gouvènay sou remix sa. M te arive fè yon videyo pou li tou. Sa te premye pwojè m te soti. Apre sa, te vin gen Dio se Clio N, se Clio N pou koute a. Kòmsi se yon bagay kòmsi. Se mizik kòmsi ki te gentan sou radyo, ou konprann sa m ap di w? Kèk tizè rap kòmanse konnen m, etsetera. Ok, ok, Dio se Clio N, Clio N pou koute. E ou te konn travay avèk Dice, pa vre? Yeah, so, m te konn travay ak Dice, paske alepòk, ou konnen, jan m te di w lan, e frè m nan ki te manadjè G-Bobby. So, ou konnen G-Bobby travay ak Dice, e Dice ki sanse travay albòm Pale Cho G-Bobby an. So, se de la m vin, nèg yo vin konekte m ak Dice, epi m tou vin ap travay ak Dice, man. So, tout mizik sa yo, se Clio N pou koute, bagay sa yo e Dice ki fè yo. Ok, ok, ok. Bon, ou konnen Dice, Dice son gwo, on gwo beatmaker, on gwo producer Dice ye, man. Jiska prezan, se ak Dice mwen frape, ou konnen, e, se ak Dice mwen travay jiska prezan. Yeah, yeah, oh, Dice, jiska prezan, Dice gen plizyè sou album nan. Oh, gen anpil moun ki debake nan kay la la, mesye, e pa rans non. Anpil moun debake nan kay la, nou gen Jin Dizo, nou gen JS, nou gen Peter Limix, nou gen Ex Proper, Gwòg pral debouche, ou konprann. So, yo vini san frape, ou konn bagay yo deja, e la, ou konn kòman l te toujou ye. So, n ap kontinye. So, ou di m Dice, Dice te pwodui kèk mizik pou ou, pa vre? Yeah, Dice, pi fò mizik. E Dice m te genyen kòm, e kay Dice tout pwojè m yo te konn te frape. Men ou pa t gentan fè kenn mizik avèk G-Bobby, hein? Non, m pa t gentan fè mizik ak G-Bobby. Misye t ap sou remix mizik m di w te Dino, se li sa gouvènay lan. So, li pa gentan sou li. Ok, ok. So, ok, so now, ou sòti, ou kite Ayiti. Sa fè depi kilè ou kite Ayiti pou vin etabli? Sa gen 5 an, m gentan gen 5 an depi m kite Ayiti. Paske m kite Ayiti exactly, like, 2014 yo. 2014. Ok. Men lè ou kite, ou pa t kòmanse dirèkteman, ou pa t rekòmanse, paske ou konnen, lè ou fenk etabli ou nan yon lòt zòn, fò ou pran kontwòl zòn nan e tou sa. Kòman merge lan te fèt de Ayiti a New York? Monchè, lè m fenk vin bò isit, se yon lòt reyalite. Pa bliye avan, kòmsi, lè m kite Ayiti, man, m te gentan gen yon albòm ki rele Beso Pran m. Wè, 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 m sonje albòm sa. Pale m de albòm sa. Yeah, m te... Pale m de albòm sa. Èske se Ayiti ou te fè l, right? Yeah, albòm sa fèt Ayiti, men se yon albòm ki pa janm soti tou. Paske m sonje ou pale de albòm sa nan, ou pale de albòm sa nan mizik ke w fè. Yeah, so, men sa k pase. Albòm sa se yon albòm kòmsi epòk m te ekri albòm sa, epòk m t ap viv Ayiti, m te nan yon lòt reyalite. Ok? So, nan espas kòmsi pou m soti albòm, kòmsi, nan espas kòmsi pou albòm nan soti, se nan espas sa m vin pati. Sa vle di, li t ap sanse vin bòykote paske m pa t ap gentan kòmsi fè pwomosyon and shit, you know? So, kounye a m di bon, ban m pati, m vin pati, m di bon, m ap wè kijan m ka lage albòm nan. So, ou konnen, lè w vin bò isi an, se yon lòt reyalite. Wi, fò w adapte w, paske ou konnen, ou just come, man. Yeah. Plis tan ap pase, kòmsi m wè shit, m vin wè bagay yon lòt jan, m vin konsevwa mizik yon lòt jan, etc. M di, wow, kòmsi albòm nan, kòmsi se yon albòm, kòmsi anpil moun toujou ap mande pou li, but m vin wè kòmsi gen bagay ki pou ta update ladan l. Yeah. Men konsa tou, men sa m fè, nan chak dyaspora, m retire yon mizik, m met yon mizik Beso pran m. Ok, ok, ok. Tankou Dyaspora volume 1 an, gon mizik ki rele Vibe Mwen Fòmidab, se yon mizik Beso pran m. W ap wè kòmsi mizik Beso pran m yo, yo plis kòmsi ansyen Clio 1 nan, tankou lan sans rap à hauteur d'homme nan. Tout bagay se esans ansyen Clio 1 nan, esans Beso pran m nan yo ye. Ok, sa vle di ansyen Clio 1 nan tounen nan, depi kòmanse nan rap à hauteur d'homme, epi nou pral jwenn ansyen Clio 1 nan nan rap Dyaspora volume 2. Egzakteman, paske m ap toujou fè ansyen Clio 1 nan pase. Men, ok, kounye a la, ou vin sòti nan Beso Pran m ki pa t sòti, ou merge New York, e kounye a la, ou rekòmanse avèk, èske ou te gen yon test pressing avan Diaspora Volume 1? Paske m sonje, nan Florida, nan Haitian Hip Hop Festival, 2010, 2016, se sa? Yeah, 2016. 2016, m te wè ou t ap distribiye CD Diaspora Volume 1. Men èske te gen yon test pressing ki te anonse albòm sa a? Yeah, m te gen yon mizik m te fè ki te rele Gadon Chalè. So, m te gen yon mizik m te fè ki te rele Gadon Chalè, se mizik sa kòmsi ki te anonse albòm nan. Aprè Gadon Chalè, m te lage yon mizik ki rele Tan Pèdi. Tan Pèdi, ok. Yon mizik, yon storytelling love. So, e mizik sa ki te anonse Diaspora Volume 1 an. Ok, ok. Epi Diaspora Volume 1 an, pale m de eksperyans lan. Èske se New York ou anrejistre tout mizik yo, oubyen èske ou te fè va et vient? Ki kolaborasyon ou te gen sou albòm sa a? Ok, pou Diaspora Volume 1 an, sa vle di, ou konnen, jan m te di w lan, lè m soti Ayiti, m vini bò isit lan, mwen, m sanse kòmsi fè yon poz, kòmsi pou m gade, pou m kontwole kijan game nan ye. So m te vin jwenn yon deal avèk yon label ki Florida. Nèg sa yo kòmsi te pwopoze m kòmsi pou n soti yon pwojè. So e la m di bon, m ap soti Diaspora Volume 1. So studio nèg yo te Florida. Nèg yo te fè m vin Florida. M anrejistre pifò mizik yo. And then, gen nan mizik yo kòmsi ki m pa t fin, kòmsi ou konnen, m te gen yon short period of time kòmsi pou m te record tout bagay. And then, mizik ki fin record Florida yo, m pa satisfè, m retounen New York, m vin record yo nan studio New York. Sa vle di Diaspora Volume 1 an record 2 fwa. 2 fwa. Eben, men èske ou toujou an kolaborasyon avèk pwodiksyon an, e kijan pwodiksyon sa rele? Ah, pwodiksyon sa te rele TOG Records. So, li pa la ankò? Non. So kounye a la, se pwòp label pa m, kòmsi k ap soti tout bagay yo, ki se Prototype Entertainment. You know? Ok, ok. Prototype, pale m de Prototype, paske mwen gen Prototype mayo, mwen gen kepi, mwen gen anpil bagay k ap fèt pou Prototype Entertainment. Pale m de label sa. Ok, Prototype Entertainment la, man, son entertainment li ye avan tou. Konprann? Jan w wè l kote non an, Prototype Entertainment, son entertainment. So, anndan l, li yon music, you know, li yon label tou. Li yon clothing line. Epi li yon sport team tou, paske an Ayiti, nou gon yon club basketball, dezyèm divizyon. You know, so, gen lòt atis ki nan Prototype Entertainment, ou konprann? So, Prototype Entertainment, jan m di w lan, jan w wè m di w lan, kòmsi entertainment lan k ladan l lan, so se sa l mean, li vle, ou konprann? Wè, wè, wè. Li gen plizyè bagay, li pa just focus tankou mizik sèlman. So, nan Prototype Entertainment, ladan l kòmsi w ap jwenn DJ, beatmaker, an DJ, nou gen DJ Nal, you know. Misye fè pati de Prototype Entertainment. Kòm beatmaker, nou gen Dice, nou gen Voltaron, nou gen Daddy Steel, nou gen Chevens. Ok. Kòm atis, nou gen Marshall, on piti, misye fò anpil, misye ap viv Chili. Ok. Nou gen Marshall, nou gen Sao Os, nou gen nèg Ayiti, nou gen Grebino, son bagay, ou gon pakèt beatmaker avè w. E pale m de Daddy Steel. Daddy, misye fè bèl beat. Paske m toujou tande nan cypher, rap state yo, se misye k toujou, èske se, ki kote misye ye? Se Florida oubyen ki kote? Non, misye ap viv Okap. Okap. Lakay an m wi. Lakay an m wi. Oh! Moun ki pa t ap viv Okap. Bon, m pa janm konn koze konsa. Gad bagay k ap pase anba lakay mwen, m pa konnen. Anba lakay. Fè branche. M bèdè branche. Non, bon, fò, se Debi oubyen Dedi? Dedi Steel. Dedi Steel. So, fò misye roll up, pull up sou mwen, paske m pa, fò bagay ap pase lakay mwen, lakou a bezwen wouze, men. Sa gen la. Fò lakou a wouze, bagay ap pase lakay mwen, m pa konnen. Yeah, se Dedi Steel ki travay mizik ki rele Hola Men Client, misye ki fè beat sa. Yeah. Non, misye gon touch ki orijinal ke mwen renmen. Epi, paske ou konnen, toujou tande tankou nan cypher nèg yo fè, misye toujou kòmanse, Dedi Steel on the beat, sa trè orijinal, e m big up misye, misye fè bèl travay, misye fè bèl travay. So, Yeah. Diaspora Volume 1, èske te gen pwofi ladan? Pale m de eksperyans Diaspora Volume 1. Èske ou te satisfè? Byen ke m konnen ou te anrejistre l 2 fwa, ou anrejistre l Florida epi ou pa t satisfè, ou te anrejistre. Èske nivo money e rentabilite, èske ou te satisfè de pwojè sa a? Bon, Diaspora Volume 1 pa t rantab. M pa ka kòmsi, gen nèg ki gen dwa ba w manti, gen nèg k ap fè show off, k ap di w yo fè this, fè that. Diaspora Volume 1 pa t rantab, ou konprann? Yeah. Men, li ban m kontwòl game state lan, paske ou konnen, avan tou Ayiti m t ap viv, m pa t konn ki jan bagay yo ye, sa vle di li ban m plis koneksyon. E te, se sanse te yon tès pou m kontwole teren an. Ok, ok. Men, kounye a la, an palan de Rap State, mwen, èske ou konsidere tèt ou kòm yon rapè ki fè pati de Rap State la oubyen èske, m pa konnen kòman l fonksyone, èske se yon enskripsyon ki genyen, èske se di nèg yo di w ah misye bon wi, misye nan Rap State oubyen èske se paske depi w ap viv nan State ou fè Rap State oubyen èske depi w pa Ayiti ou fè Rap State? Pale m de, paske m konnen ou di nèg yo depi game sa pa game nèg yo se sega ki nan men yo. So pale m, esplik, pale m de sa. Ok. So pou mwen menm, jan m konprann Rap State lan, e pa sa ki definisyon l non, paske e pa mwen ki vin avè l, se nèg yo ki ka defini l pi byen. But selon mwen menm, jan m konprann li, m wè kòmsi jan nèg yo fè l, kòmsi, depi kòmsi se bò isi an w ap evolye. Ou nan Rap State. Ou fè Rap State. Sa se konsa l ye pou nèg yo. So I'm like, but mwen menm, m te gen dwa di m p ap fè Rap State, m ap fè dyaspora. Sa gentan ouvri yon lòt deba. Yeah, paske moun Ayiti, wè w tankou dyaspora. Otomatikman, ou la, moun Ayiti, ou dyaspora. E pa menm la, Ayiti, pa etranje, moun Ayiti wè w pou dyaspora. Wi, sa gen sans. E dyaspora plan, e li menm li ka anglobe tout lòt kote, depi w pa Ayiti. But Rap State lan, si w pa nan yonn nan state Ozetazini yo, ou pa nan Rap State. Exactement, so ou wè m wè pi lwen. Wi, wi, ou menm ou anglobe mond lan. Paske gen Ayiti, gen Ayisyen an Chin, gen rapè Ayisyen an Chin. Alèz monchè. Ou konprann, sa vle di ou menm w ap pase pran moun menm Sendomeng, rapè Sendomeng, Chili, depi w pa Ayiti, ou dyaspora. Depi w pa Ayiti, dyaspora ye. Dayè konsa limena yo defini l tou. Kiyès ki defini l konsa? Limena yo? Limena yo. Alright, bon, e, ann pale de, an palan de limena, nou konnen ke Clio N, pou moun ki fenk branche la, James Joseph ki Florida, Marlie Edouard, Marlie Edouard, m ap fè arete w wi, w al kache. Marlie Edouard anba live la, share the live kon di moun yo. E, an palan de limena, nou wè nan plizyè mizik ou toujou pale de lari a, ou toujou pale de sou gran ri. Èske se yon eksperyans ke w fè vrèman oubyen se bagay ou fè jis pou bay bars? Facts only. Ok, sa vle di ou menm se yon nèg ki toujou al nan anba lavil ou al di istwa kèk limena. M dakò. Alèz. Pale m pa. Konsa kòmsi enspirasyon an vini tou. Sa vle di, se eksperyans lan ki bay enspirasyon pou m fè mizik nan stil sa. Ok, ok, ok. Bon, kounye a, pale m de Hola Me Clio. Sa se te sou Diaspora Volume 1. Videyo Hola, Hola Me. Men èske mizik sa copyright, right? Èske l copyright? Yeah. Eh bon, ou pral fè live mwen mute wi men. M sot jwe mizik sa sou emisyon an la, e sou Facebook lan la. Non, yo ka bo, y ap ba w strike lan, but ou konnen. Non, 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 se ou k pral fè yo bay strike la, si gen pou bay strike. Yeah, exactement, but. E mwen k otorize w. De tout fason, pale m de, paske ou pale de anpil bagay, m konnen ke ou toujou rap sou facts, pale, ou pale de ou antre Ayiti, ou rive sou Channmas, ou ba krèk koko 20 dola, ou rive, pale m de eksperyans sa a. Ok, so, lè m ap fè Diaspora Volume 1 an, m di kèt, fò m gon mizik kòmsi ki reflete non mixtape lan. So, men fò kòmsi m te bezwen byen dekri l. So, I'm like, m ekri l san m poko viv li. So, lè m fè mizik lan, men, so, jan m ap dekri l lan, sa e tout konsa, m poko antre Ayiti. Yeah. So, se tout konsa, m anvi moun yo resevwa m. So, m ap ekri mizik lan, kòmsi m eksplike tout bagay sa, sa te, epi m di, wow, lè m ap antre, m ta renmen fè yon videyo konsa. Kòmsi, pou tout sa m ap di yo, pou m wè yo vre. Yeah. So, se yon mizik m te gentan, kòmsi m ap pase, m enspire de li nan fason sa, paske ou konnen tout moun ki Ayiti, ou konn kòmsi lè w gon moun ki antre sot lòt bò, kijan w ap tann yo ouvè malèt. Ou gon Jordan nan pye w ki gentan gen plizyè mèt. Klè. Non, sa vle di, e tout bagay sa, m di kèt, men, ban m rap li, paske e tout tan n ap viv li, but pa janm konnen ki rap li. Pa konnen, m dakò, m dakò, m dakò. Paske, non, sa, lè w di sa, m di kèt, misye ap bay verite, an. Byen ke gen moun ki gen dwa wè se pale anpil, but mwen menm, mwen wè l kòm ou bay yon story ki vrè, paske yon diaspora antre, bagay serye, tout moun ap tann ou ouvè malèt, ou konprann, ou gon bagay nan pye w, gade, gentan gen nenpòt 15 moun ki mande w li. E se lavi an, se konsa l ye. E se yon bèl eksperyans li ye tou. So mwen m te byen kontan wè kòmsi gon rapè ki jis pa rete sou like lòt bagay moun ap di chak jou. Men ou menm ou sòti de lòdinè. Se e sa k fè m te renmen G-Bobby tou. E pou jan misye te, pou sijè misye te pran pou l te trete yo. Men ou pa t gen, ou pa t gentan gen kenn pwojè ak G-Bobby non, pa vre? Non, nou te gen ti freestyle, man. So, m pral eksplike w, an brèf, m eksplike w, kòmsi jan m konekte ak G-Bobby, jan m te di w lan, kòmsi e frè m nan ki te manager misye. And then, story sa fòkè, but e mwen k pou di l. Mèt lage l. G-Bobby pa la. Yeah, so jan m konekte ak G-Bobby, so, Nèg yo anba, ou konn G-Bobby atis, tout bagay sa yo, ou konprann? So, misye vini nan hood lan, Matisan. And then, ou konnen, nèg a sipèsta, fanm anvayi l. Wi. Epi, fanm kwè gon bibil k ap fèt. Somehow. Epi, G-Bobby wè m, misye di m, "Ey piti, ala chon kapòt mwen." Oh! So, kounya la, m gade misye, epi frè m nan di, ou mèt al pran l pou misye. So, m pran kòb la, m achte kapòt la pou misye. So, lè m pran kapòt la pou misye, mwen menm tou kòmsi antanke yon piti k vivan, m bezwen fè pati de trip lan. So, kounya, pandan m ap bay G-Bobby kapòt la, m ap ba li nan freestyle. Ou konprann? So, m di misye, men, wè, m pran kapòt sa, ou konprann? M te ka file l anba pòt sa, misye di, oh, piti sa, bon, misye di, ou konn sa k genyen? Ou rèd wi, men. Men, e paske moun ki anndan an, se yon atis li ye. E sa k fè m pa mete w ladan l, but next time ou la. So, e konsa m konn G-Bobby, sa vle di feeling freestyle la. M pa t gentan gen mizik a misye, but m freestyle anpil. Ok, kounye a la, èske ou genyen rap à hauteur d'homme ou lage, ki se yon freestyle ki move, m p ap ba w manti, bèl freestyle, bèl bagay. Men, èske kounye a la, ou gen yon rapè ke w sible espesyalman nan freestyle sa, oubyen èske ou jis lage, ou jis lage pou w lage konsa? Oubyen pou w pale de album nan? Non, se game nan m sible. Sa w t ap fè? E game nan m sible. Ah, ou sible tout game nan. E ou te jis pwofite tou pou te pale de album Diaspora volume 2 a k ap sòti. E monchè, chapo ba pou freestyle sa a. Men kounye a la, an nou pale de kolaborasyon ou menm avèk Tapson, paske m konn wè ou konn vire avèk Tapson, epi nan yon ti tan m te wè nou pa ansanm ankò, èske nou toujou ap vire antanke nèg ki rapè ki New York, kòman sa ye? E game k ap fèt, you know. So, avan tou e game k ap fèt. Paske nou poko, nou pa ka pral nan level Biggie Tupac la, paske ap gen lanmò. So. Ok, bon, kounye a la, ann pale de diaspora. Men pa entènèt nan k ap ban m pwoblèm non. Apèl y ap ban mwen, m ap decline li. Oh, kèt, w ap fè bagay yo. E pale nou de Diaspora Volume 2 a kounye a, nan ki pwen li ye? Ok, Diaspora Volume 2 a se yon album k ap gen 18 track. And aktyèlman, nou nan, gen 12 track kòmsi ki fini. Lòt yo, se ki fini, ki anrejistre tout bagay. Lòt track yo, se atis ki poko fin mete, atis k ap feat sou li yo ki poko mete, genyen ladan yo ki poko met vwa. Ok, men se New York sèlman w ap anrejistre album sa, ou pa gen lòt kote ou pral fè anyen? Non, but m travay avèk nèg de concert, like, gen nèg ki voye vokal yo pou mwen, ou konprann? Ok. Depi Ayiti, you know. But se New York m anrejistre l. Konbyen, konbyen? Kòmsi pi fò bagay yo ap fèt. L ap master tout bagay. Konbyen atis k ap sou album sa a? Bon, pou lenstan, gen nenpòt 6 atis k ap sou album sa. Men Diaspora Volume 1 an, ou te lage l gratis, pa vre, oubyen èske ou te mete l sou iTunes pou vann? Wi, l sou iTunes, but avan tou, m te lage l gratis avan, and then, ou konprann. Paske ou konnen, m te fè yon tan stop, right? So, otomatikman m tounen nan game. M te just vle ofri piblik la l konsa. So apre sa, kòm se lè moun yo kòmanse pran groove lan. Epi m monte, nou copyright bagay yo. Ou pa bay PI non ou menm nan? Yeah, so m ba yo tiz lan anvan, ou konprann, m ba yo sou SoundCloud. Paske ban m eksplike w. Si w tande pwodui an, m ba w teste pwodui an anvan. So, si w tande pwodui an, w renmen l. Ou konprann sa m di w? Now, ou ka met kòb deyò pou li. Yeah. Exactement. E se ou menm k ap fè tout bagay, de pwodiksyon, pwomosyon e tout bagay, se Prototype k ap fè tout bagay. Yeah, Prototype Entertainment. M di w, Prototype la, Prototype Entertainment la se yon staff, ou konprann? Sa vle di Prototype Entertainment, la kòmsi pou aranje tout bagay sa. Ok, ok. Ok, so, Clioen, Clioen ki gen Diaspora Volume 2, ki an preparasyon, ou pa gen yon dat previ pou album sa? 4 jen. 4 jen, solèy cho, wi. Klè. E jou fèt mwen. Oh, ok, ok. Men èske ou gen, paske nou menm isi nan Montréal, ou konnen gon mache ki vrèman, vrèman rantab, sitou pou rap kreyòl. E èske ou genyen de preparasyon pou vant siyati isi nan Montréal e nan tout lòt zòn yo la pou bagay yo fèt? Yeah, monchè, m konn vin Montréal. Lè m vin Montréal, m toujou diskite sou sa. But avan album nan soti, m gen pou m link up avèk nèg Rap on Top yo, you know. Nèg yo la, eh? Nèg yo la avè m la, eh? Yeah, shout out tout nèg yo pou mwen. Wi, nou gen GS ak Peter Limix la, y ap kage breson. E game k ap fèt, on sèl la li ye. Ex-Popper. Wi, Ex-Popper la, wi. Oh, Ex-Popper pa tout tan, monchè. E game k ap fèt, e game k ap fèt, n ap reyini tout kote, rap k ap fèt, baz. You already know, man. So, of course, sa di fò ba yo kòmsi, fòk mwen vant siyati kòmsi nan Montréal. Fò n fè l, fò n fè l. Mèsi pou, mwen renmen tout sa nèg yo ap fè a, kòmsi nèg yo kenbe game nan la, ou konprann? Bon, nòmalman fò nou fè l paske si se pa nou k fè l, pa gen moun k ap fè l pou nou, ou konprann? Se nou k reprezante rap kreyòl, se jèn nou ye, se gen anpil moun k ap swiv rap kreyòl la, yo jis bezwen yon kanalizasyon, yon lidè pou yo toujou sipòte e mouvman an. So, epi n gen lòt emisyon k ap vini toujou. Nou gen Rap on Top, nou gen Rap Connection, nou gen An Kreyòl ki se yon emisyon rap Gino Zokòt pral fè avèk Jimmy Woff. Sa vle di gen anpil emisyon rap kreyòl k ap vini nan vil la, bagay yo pral bèl, rap kreyòl pral an chalè la nan Montréal, so sa fè m plezi, ou konprann, se konsa l te toujou ye depi avan. L ap bon men, l ap bon men. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. So Cleon, ou gen, ou pa gen videyo, ou pa fè videyo freestyle rap a hauteur d'homme nan? Monchè, videyo freestyle rap a hauteur d'homme nan ta pral fèt, but nou pa fè l ankò. Son mizik afro. M te lage yon teaser, m te lage yon ti bout videyo ladan l, pandan m te nan studio, m t ap travay li. Se videyo sa n ap shoot nan fen mwa a. L ka soti nan kòmansman mas. Ok, ok. Sa vle di gen anpil bagay k ap soti nan mwa mas la, wi. M gon patnè m ki rele GS la, papa. Misye gon videyo move, move. L ap fè videyo a menm di l pa di m. Ou konprann? L ap bay sipriz. L ap bay sipriz. L ap fè bagay bout fè. L ap fè bagay bout fè. So, videyo sa ap deyò aprè kanaval, e m konnen ou menm ou gen videyo aprè kanaval. Sa vle di aprè kanaval la, yo mèt ranje kò yo, wi. E pou paske gen anpil rap kreyòl k ap, gen anpil mizik, se pa rap kreyòl sèlman, gen anpil lòt atis ki gen mizik yo ki kite l pou aprè kanaval. E ou menm. Yeah, of course. Non, gon bagay tou, gon bagay tou kòmsi. Depi ou konn, ou nan game nan lontan, rapè toujou gon sèl bagay. Aprè kanaval m ap lage. Pa manti non. Aprè kanaval m ap lage, de kanaval gen dwa pase sou nèg la. Bon, li pa di w ki kanaval. Non. So, ou menm, ou pa, èske kounye a la ou gen rap a hauteur d'homme, ou pa fè videyo ankò, e ou gen lòt bagay w ap lage. Èske pou ou, paske m wè videyo Baky an lage pandan kanaval la. Videyo Baky an fenk lage la, li fenk lage l pandan kanaval. Premyèman, gen moun ki di misye gen grenn, Si w wè nèg la ka lage videyo pandan kanaval, se ke l kwè nan sa l ap fè a. Sa se 1. Dezyèmman, gen moun ki ap. Mara, ban m ajoute yon bagay. Nèg ou wè ki lage videyo pandan kanaval la. E pa pou di w gen grenn non. Bon, se nèg la p ap fè kanaval. Ou konprann? Wi. So se nèg k ap fè kanaval ki ka pè lage yon bagay pandan kanaval. Non, ou konnen, kanaval la se yon fokis li ye. Ni Nwèl, ni kanaval, se yon fokis yo ye, jis moun yo deside, moun yo pito prefere, yo prefere kòmsi rete tann moun yo fin destabilize kanaval la, yo fin aba yo, aprè 3 jou gra, ou wè nèg la lage, gen nèg ki konn lage yon jou aprè 3 jou gra. Bon wi, sa rive souvan. Gen nèg, kou kanaval la fini menm. Bon, gen nèg e nan dènye jou kanaval la menm li tou lage trak la sou Channmas la menm. Pale m de, paske gen, èske ou ka kòmante sou sa? M tande moun ki ap kritike Baky, paske l te di rap ap rete rap, chante ap ret chante, epi li menm men l lage yon mizik afro la kote l chante ladan l. Bon. Èske ou ka gen yon opinyon? Avan tou m poko tande, m poko ni tande mizik lan, ni gade videyo a. Sa se youn. But, souvan men, nèg yo konn kontredi tèt yo. Gen de nèg ki di yon bagay nan, li pa teni kont de kòmsi enpak li pral fè, oubyen nan moman l te di l lan, li pa t panse l tou. Li panse se yon bagay misye pa t panse. Ou konprann? Yeah, paske m gen anpil kritik sou twal la, kote moun yo di, bon, misye t ap bat lestomak li di rap ap ret rap, men sa l fè. Depi nan albòm nan, nòmalman. But anyway, nou p ap pale de, nou ap vin pale de Baky la, se, n ap gen pou n pran Baky nan yonn nan dimanch yo. Paske pa bliye, chak dimanch n ap gen yon atis k ap vin pale de tout bagay sou emisyon an. Ou fè m santi se yon bagay legliz k ap fèt wi men. Paske m di chak dimanch. Non, chak dimanch swa monchè, legliz se bagay maten. M ap pale w de dimanch. Non, nòmalman, apati de kounya la, chak dimanch kounya la gen, nou gen rap on top de 4 è a 6 è. Aprè rap on top se tou vire sou Rap Connection wi. Rap k ap fèt wi. E dimanch wi papa. Se yon bagay kote pifò moun pa al travay lè dimanch. Pifò moun gen tan so ou konprann se nou lage l konsa. E m trape ke li byen tonbe paske moun gen plis espas menm, gen plis espas. Ou konprann? So ou menm pale m e kisa w te vle di moun yo ke m pa t poze w? Bon, m panse w t ap abòde sijè mizik m genyen ki fè plis hit lan, Mòpyon. Mwen menm m te pral pale w de Mòpyon, m pa konnen de kisa w t ap pale, m kwè avan w te pale m de ou menm avèk G-Bobby an, eksperyans ou menm ak G-Bobby an lè l te voye achte kapòt la, se de sa m ta pral pale w. Epi ba sa, pale m de Mòpyon. Ou te fè videyo a, pa vre? Non, se yon videyo m pa fè, men, paske m lage, m pral ba w story Mòpyon. Mòpyon se yon mizik m record depi Ayiti, avan m ap, nan semèn m ap pati yo. M record li, epi m ap kontwole game nan. M record mizik lan depi mwad me. Lè m rive bò isit, m poko, kòmsi m frèt. M frèt nan game nan. Blòk out, m lage mizik Mòpyon an. Sa vle di gen nèg ki pa konn kote m ye, ou konprann, gen nèg ki tande Mòpyon, ki like, yo, kot misye ye, misye Ayiti, ou konprann, gen nèg kòmsi ki di m kòmsi mizik sa ap kraze Ayiti, man. Nèg yo di m, yo, pi gwo hit ou genyen, ou pa la pou jwe l non, man, ou konprann? Yeah. So, but Mòpyon se yon mizik kòmsi m te enspire, man. Ou konnen m toujou di w facts only. Facts. Tout sa w di se bagay ki rive w deja. Alèz. Yo, antouka, monchè, m kontan, m kontan, nou fè ti pale sa a. Bay moun yo yon dènye mesaj, yon bagay, pa bliye, dimanch pwochen m ta sipoze pran Master Brain, ki gen kèk pwojè tou ke nou gen pou n diskite, nou gen pou n pale de li. E ou menm, ou pa nan bif a pèsòn ou menm? Non, men men game m ap fè men. So, dayè kòmsi, m panse se yon touch m vin pote kòmsi nan game nan, ou konprann? Se yon touch m vin pote nan game nan, m vin fè nèg yo wè yon lòt bagay ke yo ka follow, ou konprann? E pou apwopo de bif Topson avèk Withem nan, ou sonje m te pran Topson dimanch pase, E m gen enpresyon, bagay yo tèlman, Topson tèlman pale bagay, Withem deside pa bay entèvyou ankò, misye, atis la kouri. Gen game. Atis pa gen game non, atis la kouri men, atis la kouri. E m wè videyo k ap sikile kote Withem ap fè thumbs down nan yon pwogram Topson, l ap fè bou bou ba sa. Ou te ladann, m pa aplodi l, m pa aplodi l ditou. Si w ap fè, si w ap fè, bagay sa e vin, kite bagay sa pou medam yo. Ou konprann? Kite bagay, mwen m panse se te Blondie m ta pral wè oubyen Florence, yonn nan yo ki t ap fè lòt bou. Men si w atis, kite, ke Withem kite sa pou medam yo, paske m pa wè l fè sans. M pa, e yo pran misye, kamera pran misye, li zoom misye. K ap fè Topson, Topson sou stage lan, l ap fè bou, bou, nan, e atis lan desann on pakèt mach eskalye pou mwen la. Misye desann anpil, e pa, misye kite dezyèm divizyon nèt, misye desann anpil, pou mwen. Ay, sa se bagay pa m, ou konprann? W ap fè game, ou fè game. Rap te toujou gen ti bif ladann. Misye desann nan parachit. Misye desann nan parachit, baz. Rap te toujou gen sa. Rockfam Barikad, te gen Life Jam, yo, te gen gwo, gwo, gwo goumen ki te pete nan PVS lan. PVS lan, ou konprann? Lè sa se mwen ki ta pral jwe. Apèn m ta pral monte stage, epi m wè yon boutèy pase bò tèt mwen, sa w tande la, tout moun te gentan gon boutèy nan men yo. Te toujou gen gwo bif, te toujou gen gwo, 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 gwo game. Te toujou gen nèg pa pase nan baz nèg. Te gen nèg ki t al pase nan zòn nèg yo te, de yon kamyonèt yo te rale l, yo flanke l kèk pataswèl. Se te toujou gen sa, men pa t janm gen bagay, ti bagay bu, bu, nan. E atis la, bon, si w jwenn ak atis la, di l, Badex nan Rap Connection, di l se bagay medam yo l ap fè la. Rete nan liy gason l, pa, ti bagay sa pa nan bif la. Si w ap monte dèyè yon track ou bif, ou diss, monte dèyè track la diss, se konsa game fèt. Epi pou nou fè kòb, pou nou jwe pwogram, rantre kòb, pou n achte machin nou te toujou anvi achte, machin nou te toujou ap fè djòlè ke n genyen an, nou ta achte l nan vrè vi a. Men pa al fè bagay sa. M pa renmen l. M pa renmen l ditou, ditou. Bon, e konsa m wè l tou. E pa pou sa m te goumen. E pa pou sa m te goumen. Atis la pran l nan parachit. So, anyway. Anyway, se rap k ap fèt, ou konprann. So, ou menm, jiska prezan, ou pa nan bif a pèsonn, w ap fè game, ou konprann, se e konsa w chwazi fè afè w ou menm. Non, pou eksperyans mwen nan game tou, bon m pral di w yon bagay tou. Fè bif a yon nèg la tou, ou wè kiyès ki ka kenbe l tou. Kòm. Jan w te di nan rap a Rotterdam nan, w abitye kill yo sou track. Ah, mon. Mwen renmen sa. Mwen renmen sa. W abitye kill yo sou track. Bon, nòmalman, anyway, pale avè nou de, ban nou yon dènye pawòl, paske fò nou ale nan bay a mwen 10, paske gon lòt emisyon. Ok, m ap salye tout moun, m ap salye tout moun ki te branche show a, ou konprann sa m ap di w. M ap fè n konnen men ke Diaspora Volume 2, albòm nan ap soti 4 jen. So, n ap jwenn yon vide, n ap jwenn 2 videyo avan, m gon afo, m ap lage nan kòmansman mas lan. And then avan jen an rive, m gon lòt mizik ki rele Cocktail Molotov. Ha. Yo, m tande w pale de mizik sa a. Yeah, sa vle di m ap bay 2 videyo sa yo avan. Epi avan albòm nan soti. Ok. So, m ap di tout moun kòmsi, ret focus, man. Kwè nan sa w ap fè a, ou konprann sa m ap di w, paske depi w on nèg gen, kòmsi depi w gen pèseverans, ou kwè nan yon bagay, ou konprann sa m ap di w, rete pèsistan, ou konprann sa m ap di w, w ap jwenn rezilta ou vle a, man. You know what I'm saying? Like. All right. Gaz kole. Bon, monchè Cleowen, m remèsye w du fait ke ou te ban nou ti tan an pou n te pale de pwojè yo, nou pale de tout bagay, nou pale de la fondation à la finition. Jiska prezan, nou satisfè de atis lan. Kenbe rèd atis. N ap tann ou Montréal, man. N ap tann ou Montréal pou rès bagay yo. Ou konn sa ye deja, respè bad, respè pou tout moun ki tou, ki te branche bagay la, ou konprann sa, nèg rap on top yo, tout Canada, big up, ou konprann sa. Jane Dezo nan kay la tou, ou konprann. Jane Dezo, tout nèg yo, man, big up, big up, big up. So, se te yon plezi pou mwen, man, Rap Connection. So nou la, man. All right, all right. Antouka, se te Cleowen, Cleowen ki gen yon albòm, rap, Diaspora Rap Volume 2, ki ap soti 4 jen pou anivèsè atis lan. So, tout moun pull up sou li nan New York, sou New York. Mwen, m ap fè on jan, m pa konnen si m ap gen tan, m ap fè on jan pou m wè si m a rive. Ou konnen, responsablite mi anpil isi, an. Deplasman pa fasil, en. Peter Lemix mande w si w ap gen DJ, li menm li la, li menm, si w ap gen DJ pou ba yo, pou vann siyati 4 jen an. De tout fason, antre, ou mèt kenbe kontak ansanm avè nou. Gen lè misye gentan ale. Dimanch pwochen, n ap gen Master Brain sou track lan, ou konprann, n ap gen Master Brain ki gen pou n ap gen Master Brain ansanm avè nou dimanch pwochen. So, bagay yo pral meyèl dimanch 6 è 8 è, Rap Connection. Yo rele m Bad. Wi! Radio Artist, big up tout nèg ki deplase la, m pral bwè gwòg mwen. N ap wè dimanch pwochen.